Mesaj sa se yon mesaj trè espesyal ke mwen vin delivre avèk pèp ayisyen. Si w se yon vrè Ayisyen, sa ki pase jodi a sipoze boulvèse w. Si w renmen peyi Dayiti, sa ki pase jodi a dwe fè w fache. E si w gen san Desalin ak Kapwa Lamò k ap koule nan venn ou, sa ki pase jodi a se yon mank de respè pou tout Ayisyen k ap viv atravè lemond antye. Kidonk, aswè a, mwen vini pale ansanm avèk nou ak yon mesaj trè klè. Sa ki pase jodi a pa ka kontinye, li pa dwe kontinye e li p ap kontinye. Paske se nou menm pèp ayisyen ki dwe chwazi lidè ki pou dirije nou. Jodi a 7 fevriye 2026, li make fen manda Konsèy Prezidansyèl Tranzisyonèl ki te enstale an 2024. Yo te gen yon misyon ki trè senp, bay sekirite and òganize eleksyon. Yo echwe. Pèp la toujou ap kouri, yo pa gen kote pou yo rete, yo pa gen manje pou yo manje, lekòl fèmen, inivèsite fèmen, jèn yo pa gen okenn opòtinite, e sa yo ki andeyò peyi a, y ap mouri avèk enkyetid paske tps yo deja ekspire. Mwen gen yon mesaj vrè espesyal pou tout Ayisyen k ap tande m, k ap viv ann Ayiti. Mesaj la li klè. Desann nan lari, pa avèk vyolans, pa avèk zam, pa avèk rayisman, men nou pral desann nan lari avèk pannkat ki byen ekri, avèk yon mesaj ki trè klè pou gouvènman defakto a e avèk tout kominote entènasyonal la. Nou pa dwe kite lari a pou jiskaske vwa nou tande. Pa kite gwo zam, tank avèk sòlda ke yo mete nan kwen pou bay sekirite fè nou pè. Pa kite yo fè nou fè bak. Rete kalm, rete fò e rete konsantre. Okipe lari a ak kouraj jiskaske gouvènman defakto a tande vwa nou e ansanm avèk kominote entènasyonal la. Chanjman reyèl p ap vini ak fòs. Li pral vini avèk pèp la. Dignite pa bay, se pran li pran. Pèsonn p ap vin sove Ayiti. Pèsonn p ap vin sove nou. Se nou menm ki dwe sove peyi a. Se responsabilite pa nou, se kòmandman pa nou, se moman pa nou, se devwa jenerasyon pa nou. Si se pa kounye a, kilè? Si se pa ou menm, kiyès? Leve kanpe ak lapè. Leve kanpe ak dignite, ak fyète. Leve kanpe ak tèt ansanm. Pou pitit nou, pou zansèt nou e pou avni nou. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni tout Ayisyen atravè lemond. Mèsi.